Moun, bonjou, bonswa tout moun, tou depan de lè w ap gade ti videyo sa, se zanmi w Leptune Paul ki vin prezante yon lòt ti videyo ankò. Donk m ap envite w vin tande pou ki rezon yon tribinal kondane yon sitwayen, pou ki rezon yon tribinal kondane yon mesye. E w ap sezi. Lè w fin gade videyo sa, si sa pa di w anyen, lè w fin gade videyo sa, konnen w dòmi petèt espirityèlman. Paske rezon sa yo arete mesye sa, m santi li enpòtan pou m te pote l devan w, sitou ou menm ki ap sèvi Bondye, pou w kapab fè w yon ide de bagay dwòl k ap pase nan dènye tan sa, de bagay ki vrèman etranj k ap pase nan dènye moman sa. Kòm ou konnen lè w wè m pou kont mwen, sa vle di madanm nan nan yon lòt aktivite, donk se mwen ki vin prezante ou kèk ti bagay dwòl k ap pase. Ebyen, gen yon mesye ki rele Adam Smith Connor, m ap mete foto l la pou w ka wè. Mesye sa a, yo te akize l, gen yon tribinal britanik ki akize mesye sa a paske l te komèt yon krim. Yon krim ke yo kalifye de yon krim ki odye, yon krim paske li te priye nan kè li an silans pandan 3 minit. Men pou ki krim yo te akize mesye a? Paske mesye sa a priye, t ap priye pandan 3 minit nan kè li san l pa t deranje pèsonn, ebyen se krim sa a yo akize mesye sa a, yo te trennen l devan tribinal. Donk sa se yon bagay etranj ki ap pase, m te vle pote ba ou. Donk sa se yon bagay ki pase an Angletè. E youn nan bagay ki enpòtan, mesye sa a, li te ap priye nan kè li a anviwon 50 mèt de yon klinik e kote yo fè avòteman. E pandan mesye a te kanpe, l ap priye, li bese tèt li, bouch fèmen epi l ap priye. E men mesye sa se son fizyoterapet li ye, se yon moun ki nan domèn medikal nòmalman, epi li t ap priye. Epi pandan l kanpe nan zòn nan, gen polisye ki vin kote li, ki vin mande li, e poze l kesyon poukisa l ap priye la. Bon, mesye a te di, bon, mwen menm m ap priye paske plas sa raple m yon bagay. M sonje kèlke ane de sela, mwen menm avèk mennaj mwen, lè sa mennaj mwen, nou te gen yon timoun ke nou te avòte nan yon klinik ki pa twò lwen. Donk, m ap priye e pou konfese, pou mande padon e pou sa ki te fèt la, petèt pou nanm timoun nan. Bon, petèt doktrin mesye a avèk doktrin nou menm gen dwa pa menm, paske l ap priye pou timoun nan ki te deja mouri. Men kanmenm, misye t ap priye paske l rekonèt sa l te fè a nan jèn gason li avèk mennaj li, yo te tiye yon timoun, li rekonèt ke sa l te fè a pa t yon bagay ki te nòmal. E nan kontèks sa a, li te vle konfese, li t ap priye. Epi polisye a di misye, enben monchè ou an eta, padon, ou an eta darestasyon, paske ou pa gen dwa kanpe pou ap priye nan zòn sa a. Donk, kisa ki pase? Yo mennen misye tribinal efektivman, dosye a oubyen ka a al nan tribinal, e jij, sa ki pral etone w, jij arive kondane mesye sa a de yon krim. Yo di mesye sa a, lefètke li te kanpe nan anviwon 50 mèt de klinik kote yo fè avòteman sa ap priye, s on krim li ye, e mesye sa a yo te kondane l e ba li santans pou l peye anviwon sa oubyen 12 000 pound nan lajan pa yo a, pou l peye anviwon 12 000 pound kòm santans, 12 000 dola m kapab di, kòm santans, lefètke l t ap priye an silans nan kè li. Donk, men kòman bagay yo ye nan lemond, e men kòman sitiyasyon yo ye jodi a nan mond ke n ap viv la. E mesye sa l t ap priye, se pa anyen l te fè moun, li pa t ap voye wòch, li pa t ap deranje pèsòn, li te sèlman kanpe yon kote pou kont li, l ap priye, l ap konfese lefètke l konnen, l santi l te fè yon bagay ki te mal, yon timoun ke li menm a mennaj li te avòte. Enben bon, mesye a rive nan tribinal, efektivman li pèdi kes la e yo kondane l pou l peye amann sa a. Donk, sa se bagay k ap pase ann Ewop, k ap pase nan moman, n ap di, nan tan pa nou an la. E Adan, oubyen Adam Smith, ki te sibi, ki te nan kes sa a, li te yon moun ki te ap priye Bondye, ki te renmen Bondye, ki t ap eseye. libere l de sa l panse l fè ki te mal. Men, malerezman, li pa t konnen si genyen sa yo rele, alò, li te konnen, men petèt li pa t wè sa se yon pwoblèm. Paske gen yon lwa ke yo te vote lòt bò a la, nan zòn sa a, e an Ewop, e nan sa yo rele UK, United Kingdom, ebyen, yo vote lwa sa a ki se sa yo rele yon zòn tanpon, oubyen sa yo rele buffer zone. Se tankou gon espas, e lwa sa a montre, e lè gen pa egzanp yon klinik kote yo fè avòteman, ebyen gen yon moun, dwe gen anviwon yon zòn de sekirite ki anviwon 200 mèt kote ke yon moun pa gen dwa fè ankenn bagay, swa priye oubyen fè ankenn lòt bagay ki pou ta deranje moun k ap vini pou fè avòteman, oubyen pou, m p ap menm di deranje, ki pou ta enfliyanse fanm k ap vin fè avòteman e moun tou ki anplwaye k ap vin travay nan sant oubyen nan klinik kote y ap fè avòteman sa a. Donk, e yo vrèman strik sou li, enben lwa sa a, se anba l mesye sa a te tonbe, byenke l pa t ap fè anyen ki te mal, byenke nan lespri l li pa t ap deranje pèsòn, men l pa t gen dwa pou l te kanpe ap priye a 50 mèt de yon klinik kote moun ap vin fè avòteman, sou pretèks ke priyè l la ta kapab petèt enfliyanse yon moun ki ta pral fè avòteman e ta ka fè mwens moun vin avòte timoun. Donk sa a, se yon bagay m ta renmen atansyon w atire sou li pou w konprann nan kisa n ye. E se pa sèlman ka sa, sa se te yon ka endividyèl. Ebyen, gouvèneman Ekòs la, yon ti tan aprè, te pral voye ekri yon lèt, epi distribiye lèt sa a nan kay tout moun ki te rete nan yon zòn, tout moun ki te rete nan yon zòn avwazinant kote gen yon klinik, yon klinik kote moun fè avòteman. Tout moun ki te rete a anviwon, ki te rete prè zòn konsa, prè klinik yo, enben yo voye yon lèt, gouvènman voye yon lèt ba yo. Ebyen lèt sa a, sa ki te ladan l, se yon lèt ki mande pou tout moun sa yo fè atansyon, pou yo pa gen ankenn konpòteman, paske yo rete nan sa yo rele yon zòn daksè sekirize. Yon zòn daksè sekirize, sa vle di zòn sa a kote moun dwe gen aksè pou y al fè avòteman san pwoblèm. Ebyen, yo t ap mande moun sa yo nan lèt sa a pou yo fè anpil atansyon, vwazen sa yo, pou yo fè anpil atansyon, pou yo pa gen ankenn fason y ap aji, menm priye anndan kay yo, de fason prive pou pa vin deranje moun, pou pa enfliyanse moun ki vle al fè avòteman. Paske si sa rive, ebyen, yo sijè e pou yo kapab rele yo devan lajistis, e yo kapab jwenn yo koupab, e y ap peye amand, yo ka menm pran prizon paske lwa sa a fè de tout moun ki tonbe anba l yon kriminèl. Donk, men nan ki sitiyasyon nou ye jodi a, m santi l te enpòtan pou m vin atire atansyon w sou dosye sa, paske anpil fwa mwen avèk ou, nou la n ap viv, men nou di n ap fè levanjil, gen anpil bagay k ap pase, k ap montre ke tan an fini, k ap montre ke sitiyasyon yo ap dejenere, dèfwa nou pa konnen. Donk, nan kad lwa tanpon, lwa sa a, kote ke li entèdi pou yon moun de manyè pou fè tout sa k depann de ou, pou pa fè anyen ki ka enfliyanse desizyon yon fanm ap pran e pou l avòte yon timoun. Paske depi w fè sa, enben, w ap koupab, w ap tonbe anba lwa. Ebyen, sa se yon bagay etranj k ap rive nan dènye tan an. Sa se yon bagay etranj k ap rive nan tan lafen an. Donk, èske zye w ouvè ase pou w wè kòman tout bagay ap ranje nan epòk sa a, nan mond lan, pou rann lavi moun k ap sèvi Bondye difisil? Pou m pa di, pou rann lavi moun k ap sèvi Bondye menm enposib. Ebyen, m ap di w yon bagay, sa se twòkèt la sèlman, paske chaj la dèyè. Sa k gen pou rive pi devan ap pi tèrib toujou. Kounye a, se lè pou nou sispann e pou nou ta sèvi Bondye e toutbon. E se lè pou nou ta vrèman ap sèvi Bondye toutbon. Se lè pou nou ta prepare nou pou nenpòt sa k ap rive. Paske gen anpil bagay ki ka rive, yo kapab izole nou, nou menm k ap sèvi Bondye. Yo kapab mete n nan prizon. Yo kapab menm tiye nou pou mesaj la. Yo kapab menm tiye w pou sa w kwè. Donk, sa vle di sèvi Bondye, kòm ou konnen l deja, li pa t janm yon bagay ki te fasil depi nan tan lontan. Donk, jodi a, nenpòt nou ye a, mwen menm avèk ou, pli ke jamè nou bezwen met granmoun sou nou pou nou reprezante Bondye e pou nou reprezante Seyè a nan kèlkanswa sikonstans la, kèlkanswa sa k ap gen pou rive, pou n ka reprezante Seyè a, menm o pri de notre vie, paske sa ka rive, enben nan wout sa nou ye la, nou ka pèdi lavi nou ladan l. Si w se moun k ap fè levanjil tout bon, si w se moun ki vle sèvi Bondye tout bon, l ap trè difisil pou w pa frape, pou w pa fè fas avèk sitiyasyon difisil, avèk sitiyasyon sa yo, paske ènmi an, l ap travay darachpye. Kòman w ka konprann jodi a ann Ewop, e sa se yon bagay yo t ap travay pou yo mennen l bò isi a, avèk tout mouvman k t ap pase yo, k ap kontinye pase toujou, kote y ap mennen de lwa konsa pou yo fèmen bouch moun ki gen Bib nan men yo le plis ke posib. Pou yo fèmen bouch moun ki gen mesaj levanjil la nan men yo le plis ke posib, paske, enben, pou lòt ajennda a, pou lòt sa yo gen pou yo fè a fèt, enben, fòk moun pa pale de levanjil. Fòk moun pa gen anyen w ap di moun ki pou enfliyanse moun nan, pou fè l pran konsyans, pou fè l repanti, kite sa l ap fè ki mal. Donk, se nan kontèks sa a, yo vin avèk lwa sa a, lwa buffer, padon, zone nan oubyen zòn de tanpon an, ki son lwa kote ke a anviwon 200 mèt de yon klinik, kote gen yon klinik moun ap fè avòteman, ou pa gen dwa kanpe la pou w priye, vwa pou w ta adore. Menm nan kè w, ou pa ka priye si w bay atitid la. Si w kanpe, ou pa konn sa w ap fè, sa son lòt bagay. Men nan ka Adam Smith Connor la, mesye sa a li menm, li te tèlman plonje nan priyè la, li tèlman, konsyans li te tèlman ap manje li, li te tèlman plonje nan priyè la pou l ap konfese ankò, zye l te fèmen. E se sa k fè, malgre bouch li pa t ouvè, men zye l te fèmen. E se sa k fè, polisye yo te vin sou li pou mande l, sa w ap regle la? Lè l di se priye l ap priye, l ap konfese paske l gen yon timoun, e li menm avèk mennaj li te avòte kèlke ane de sela, donk sa t ap manje l, ebyen, men misye te twouve l nan prizon. Men m ap fè w konnen, batay sa yo, ou p ap kapab, w ap viv, ou p ap ka viv pandan w ap viv sou latè, ou p ap ka pa konfwonte de konba. Petèt sa te konba pa misye, e Bondye te ame l pou konba sa a. Men nou menm, nou pa ka konn ki konba k ap vin sou nou. Nou pa ka konnen ki tip de dosye nou pral genyen pou nou kanpe anfas yo. Paske si nou se moun ki konvèti tout bon, si nou se moun k ap mache nan levanjil, k ap fè bon levanjil tout bon, ki pa sèlman la pou lafòm, men ki kretyen tout bon, k ap denonse lemal, ki ap travay pou nou limyè di mond, jan Bondye mande l la, pou nou sèl de latè, ebyen, konba ap vin sou nou kanmenm, paske jodi a lemond ap mete tout bagay an èv pou yo kapab fèmen bouch moun. E moun k ap sèvi Bondye tout bon an, li p ap kab janm fèmen bouch li. Moun k ap sèvi Bondye tout bon an, li p ap janm dakò pou l fè silans devan sa k ap pase ki mal. Donk sa vle di, m te vle atire atansyon pou m fè w konnen men nan ki sitiyasyon nou ye, bagay yo vrèman konplike. Donk, ka sa a oubyen lwa sa a ki egziste ann Ewop la, enben se yon bagay m te vle w konnen, pa gen anyen k di l p ap rive sou ou nenpòt kote w ye nan mond lan, pou w okouran ke gon bagay konsa ki la, atèl pwen menm moun ki anndan lakay yo, nan bagay prive yo, anndan kay yo, ka menase. Vwa pou kounye a, ou ta kab di m konsa w anndan, si w ret nan zòn sa yo, si menm priye pèsonèl ou anndan lakay ou ka bay pwoblèm, e si w ta dwe fè vèy de nwi anndan lakay ou? Kòman w ap fè pou fè sa? Donk zòn sa yo se si ke menm legliz y ap elimine bagay konsa nan perimèt sa yo. Donk sa vle di definitivman nou nan lafen dè tan e sa yo se de bagay ki etranj k ap montre ke nou nan lafen dè tan. Sèl sa m konnen e pa gen yon batay k ap vin sou wout mwen menm avèk ou. Pa gen yon konba k ap vin sou chemen nou ke Bondye pa t antrene n pou sa. Si yon bagay vin sou nou se ke nou gen training pou sa deja, nou antrene pou sa deja. Nou prepare pou li deja e viktwa nou li asire. Viktwa nou li nan pla men nou deja. Menm si ou ta wè sanble ou pèdi, ou pa pèdi. E dayè, menm lanmò pa vle di ou pèdi. Paske Bondye, nan istwa de legliz, Labib montre gen de moun Bondye kite mouri. Pa egzanp, yon nèg tankou Polikap, Bondye kite misye mouri. Ou wè gen nèg ki mouri. Gen anpil nèg ki mati, ki pase k mouri, etsetera. Men, mouri yo a pa anpeche yo menm yo sove, men pandan yo mouri a tou, se menm jan tou legliz, legliz ogmante. Legliz grandi. Paske moun, yon gwoup de moun k ap swiv ki wè si yon moun dakò pou l mouri pou se mesaj, pou le message de levanjil, ebyen bon, sa vle di, ebyen moun sa a, ebyen, se yon bagay li gen sa yo rele yon konfyans ki total, se yon bagay ki gen yon reyalite ladan l, ban m al eseye. E gen anpil moun avèk lanmò mesye sa yo ki te vin konvèti, ki fè legliz te ogmante. Donk sa vle di menm si mwen menm avèk ou nou ta dwe mouri pou levanjil, sa pa vle di nou pèdi konba a. Donk mouri pa vle di ou pèdi yon konba. Bondye ka deside l pran w, ou konprann mwen, se pa paske ou pèdi konba. Men, m asire m ke tout konba k vin devan w, tout konba k ap vin sou wout mwen menm avèk ou, se ke nou antrene deja, nou gen onksyon pou li deja, nou gen gras pou li deja, nou kapab kenbe, nou kapab kanpe e nou ka pli ke venkè. Donk, an nou sonje sa, konba yo ap vini, pwoblèm yo ap vini, sitiyasyon sa yo ap vini, paske nou nan fen dè tan, men ann sonje ke Bondye li fè pwovizyon pou nou deja, mwen menm avèk ou, se si ke n ap pli ke venkè, kèlkanswa sitiyasyon an. Donk, ke Bondye beni w, ann rete branche, n a wè byento pou yon lòt petèt bagay k ap pase, bagay etranj k ap pase nan dènye tan. Ke Bondye beni w.